pa manyen on goud nan kòb kanaval nasyonal la. Komite kanaval la fè deklarasyon, li di ke li anile kanaval, kanaval la anile ane sa. M pa kwè se paske yo te anvi anile l ki fè yo anile l. M pa kwè se paske pa t gen lajan ki fè yo anile l, paske te gentan gon lajan ki dispoze pou kanaval nasyonal. Menm jan te gen kòb pou kanaval Okay, menm jan te gen kòb pou kanaval lòt kote yo, men nou konnen pi gwo mòso a, pi gwo bout tonton kòb la, li toujou ale nan kanaval nasyonal. Poukisa se la k toujou gen gwo kòb k ale? Se paske kanaval nasyonal la li gen plis aktivite, se la kòmsi ki gen plis sekirite, se la ki gen, w ap wè gen anpil atizan ki mobilize nan afè cha, nan afè, se la tout kòb la li menm li konsantre. Pèp la leve jodi a, li di aba kanaval. Fò m di nou, m pral di nou sa m panse. Aprè 12 janvye, ki te fè pa t gen kanaval, se dezyèm fwa mwen menm mwen viv kote se popilasyon an, atravè rezo sosyo yo, k ap di yo pa vle kanaval, tankou gen moun ki fè l, li di, gen moun ki di aba kanaval, menm jan tou, mwen tande de moun ki di yo menm ba yo kanaval. Komite a anile kanaval la. Gen anpil dyaz ki pran lari, ki, alò, yo fè konferans de près pou yo di se nan kanaval yo viv, se nan kanaval yo manje, se nan kanaval yo peye lekòl pitit yo. Mwen menm kòm atis, m pa pral anfas yo pou m di se manti y ap bay, m panse gen anpil nan yo ki ka petèt gen rezon. Paske se metye yo, mizik se metye yo. Men, paralèlman, gen atizan yo tou, se metye yo. Mwen menm mwen fè prè de 5 an m pa patisipe nan kanaval. M konn sa sa vle di. Men yonn nan bagay ki te plis manke m, se pa t kote ekonomik nan sèlman. Men, sa ki te manke m, se te lè w wè w fè yon bèl kanaval, epi pèp ou ap chante l, epi kounye a ou pa t gen posiblite pou w te pataje moman sa avèk popilasyon an, sa te plis manke m ke fè kòb la. Men nou prale pi lwen. Jodi a, sou presyon popilasyon an, gouvènman an oblije fè bak. Li fè bak atravè komite ki òganize kanaval la, li di li anile kanaval nasyonal la. Lè w anile yon kanaval nasyonal ki te gen yon gwo bout tonton bidjè konsa, paske pèp la, yo di kòb sa, fò l fè yon lòt bagay, m kwè li te 190 milyon goud. 190 milyon goud pou ki t al fè kanaval nasyonal, li anile. Paske popilasyon an di kondisyon lavi yo, lavi chè, twòp gagòt, yo di ane sa, yo reziye yo, yo mare ren yo, yo renmen danse, yo renmen bwòdèz, yo renmen gwoup yo, yo renmen tout dyaz yo, men yo chwazi voye yon sinyal. Ebyen, kisa ki vin rive? Jodi a, m ap pale avèk atis frè m yo. M ta renmen nou ban m kowòm nan demach sa a ke m pral fè la a. M ta renmen atis frè m yo ban m kowòm nan demach sa a ke m pral fè la a. Men pou nou ban m kowòm, fò nou pa kite pouvwa a rale nou anba, li lage yon kòb nan men nou epi l voye nou yon kote l di nou al jwe la. Si nou fè l, m konnen nou p ap ka ban m kowòm. Men si nou pa fè l, m konnen n ap ban m bon kowòm. Men kisa kowòm nan ye? Men pou sa m mande n kowòm. Te gon kanaval ki te sipoze fèt, yo anile l. Jodi a, li anile se paske pèp la di li pa vle. Kòb ki te la pou kanaval la, daprè mwen, li la. Li pa ta sipoze manyen. Si pa gen kanaval, si li anile kanaval nasyonal, ok m ka konprann Okay ap fè ap fè kanaval si m pa twonpe m, m ka konprann Senmak ap fè kanaval, M ka konprann gen de lòt zòn ki anonse kanaval, men yo te toujou konn fè kanaval. Malgre kanaval nasyonal la ap fèt, kote sa yo te toujou konn òganize kanaval yo. Jodi a, mwen envite atis frè m yo. Sa se non sèlman atis la ki envite nou, senatè a envite atis yo vini pou nou chita ansanm, pou leta santral di nou kòb sa a, èske l ap retounen nan trezò piblik oubyen y ap fè on bagay iks avè l. Pa egzanp, mwen menm, mwen chwazi pandan peryòd kanaval la la, m ap travay la pou m wè si m ka gentan monte Kòniyon, paske gen yon pwoblèm dlo Kòniyon. M gentan jwenn kantite dlo pou m pote pou yo. M pale avèk sponsò m yo, m di, ban m dlo, ban m sa yo bay. Yo genyen ki gentan ban m dlo, m gentan gen yon kantite dlo. Men se pa pote dlo a sèlman m vle fè. M pa vle just parèt m bay moun yon ti dlo epi l fè on jou, de jou epi l fini. N ap travay avèk yon ekip zanmi la, n ap travay ansanm pou nou wè kòman nou ka tou monte avèk materyèl pou n al fouye pwi pou moun yo, pou gen dlo, pou nou mete ponp, pou nou mete pano solè, pou fon bagay pou moun Kòniyon. Pase nou menm, lè n ap fè yon bagay, nou vle pou nou fè l menm jan nou t ap fè l pou tèt nou. Fò l pwòp. Bay moun yo dlo, fè foto, se pa sa ki enpòtan. Men se ale, dlo w te pote a fini, men w kite yon posiblite pou yo ka kontinye pran dlo. E nou pral gen tou pou nou travay ansanm avèk meri an, pou nou mete yon, pou nou fè yon sòt de sitèn, pou nou mete dlo trete pou moun sa yo kapab jwenn pou yo bwè. Sa yo se avèk zanmi n ap fè yo, paske nou konnen kote m ye an, popilasyon pa voye m jere lajan, m pran anpil prekosyon pou. Jodi a, mwen te vini la pou m te di nou, pèp ayisyen, fò nou vijilan. Pandan yo anile kanaval la, kòb la la. Veye kòb la, veye kòb la. Paske si nou pa al nan kanaval, se paske nou gon mesaj nou vle voye. Si nou pa al nan kanaval, se paske nou di fòk kòb sa ale nan lòt bagay. Nou pa pral just satisfè paske pa gen kanaval non. Men fòk apati de moman sa kote m ap pale la, nou di bon, kanaval nasyonal la li anile. Kote kòb la? M pa di nou nou pral fè menm jan kote kòb kanaval nasyonal la. M konnen gen moun se sa yo pral ekri. Men la, fòk nou konnen kisa kòb sa pral fè. Atis yo, etan done ke m wè moun ap joure nou anpil. M wè yo joure atis yo anpil. M pa kache di nou, pèp ayisyen, nou, franchman, franchman, franchman. Jodi a m vin fè yon apèl a vijilans nou. Kanaval nasyonal anile. Mwen menm m fè 5 an m patisipe, m pa patisipe. M te toujou rete atache avèk pèp mwen e peyi m, sa pa deranje m. Kanaval nasyonal anile, fòk kòb kanaval la klè. Kisa l pral fè? Nou pap anile l nan zye pèp la, epi konnya l al boule Okay non. E se pa moun Okay k al boule l non. Mesye m ap veye nou wi. Li pap anile epi kounye a nou chita yon kote nou jere l yon lòt jan. L ap anile men kòb la pral fè yon bagay. Se sa k fè m mande atis yo vin jwenn mwen pou nou chita ansanm pou nou mete presyon sou leta santral paske jodi a yo aksepte anile l pou atis yo, yo menm. M panse tout dakò daprè mwen. Paske popilasyon an pale klè, m li anba tout kòmantè yo, mwen wè sa pèp la voye di chak grenn atis ki pale. Se sa k fè mwen menm, m pa t pale. Paske si m te pale, m te ka byen pran kèk, m te ka pran kèk kout bagay tou. Oh, men m pa t ap pale nan menm sans. Tout moun konnen m pa ta pral mande fòk li fèt. M toujou di Fanmi Brothers di devan m devan. Fanmi Brothers di kanpe m kanpe. Lè m di Fanmi Brothers, m di fanatik ki toujou la avè nou, k ap sipòte nou. Jodi a, m pral kite nou kontinye fè deba anba live sa. Pou nou di Leta santral pa manyen on goud nan kòb kanaval nasyonal la paske n ap gen pou nou mande kisa l pral fè avè l. Le, gade, wè ti bout sa a m konnen yo pral koupe l paske depi m fin pale yo koupe on bout yo pibliye. M ap tou fè l, m ap redi l ankò. Leta santral, tanpri, kanaval nasyonal la anile, pa manyen on goud nan kòb kanaval nasyonal la paske pèp la pral mande kisa kòb sa fè. Se poutèt sa l di l pa vle. Li vle kòb sa al nan yon bagay ki klè, yon bagay ki gen transparans, kote tout moun ka wè, oke, pa t gen kanaval, men kòb la, li rete la. Kanaval k ap fèt nan lòt zòn yo, tankou Senmak, li menm, li gen yon ti bidjè pa l, mafya yo pa t ap janm lage yon gwo kòb Senmak. Kanaval k ap fèt Okay te toujou konn fèt Okay. M vle nou konn sa. Men kanaval nasyonal la, kote tout moun te konsantre yo, kote ti machann bagay, tout. Si kòb sa, li pa depanse jodi an, fòk mesye yo, sonje, sa m ap di nou enpòtan wi. M pa vin pale pou pale non. Mwen vin di nou l se paske m konnen gen nèg ki kòmanse manje kòb sa. Gen de modèl dwèt ki kòmanse foure nan kòb sa pandan l anile. Tout divèsyon nou wè nèg ap mache yo se kòb la k ap manyen. M vin di nou veye. M vin di nou veye. Moun ki petèt fache paske m di pawòl la. Pa gen pwoblèm. Men m konnen vrè pèp ayisyen an, ke l nan dyaspora, ke l nan seksyon kominal yo, ke l te peyizan yo, kèlkeswa kote l ye, y ap veye kòb kanaval nasyonal la. Kot, wè kòb kanaval nasyonal sa? M ba nou garanti si nou pa veye, malgre nou voye yon mesaj nou di nou pa vle kanaval, kòb la ap boule kanmenm. Jodi a, fòk nou kanpe pou nou veye. Atis frè m yo, nou gen konferans pou n fè toujou. Nou te fè konferans pou n di nou vle kanaval, popilasyon an di non. Bon, jodi an, e, komite a cancel. Jodi a nou pral fè konferans pou nou di pèp la nou te tande l. Pou nou di pèp la nou te wè kòmantè yo, yo pa t kontan. Pou nou di pèp la pa gen pwoblèm, jodi a nou pral kanpe pou nou wè kisa yo fè avèk kòb kanaval la. M ap tann tout frè atis mwen yo nan sans sa. E mwen menm kòm palmantè, m ap akonpanye nou pou n mennen l nan nivo ke nou dwe mennen l. Aprè 12 janvye, ki te yon katastwòf ki te fè pa t gen kanaval, se premye fwa ankò Ayiti leve kote pèp la, m ap vire nan tout lari la, yo aksepte pa gen kanaval. E ou wè se tout ki dakò pa gen kanaval. Tanpri pa manyen kòb kanaval la mesye! Nou tande m vin di nou pa manyen kòb kanaval la? Non, m se, non, m serye. Se paske m wè nèg ap kouri monte desann, nèg ap fè gwo gagann. M konnen nou! Antouka pèp ayisyen, se sa m te vin di nou. Kanaval la cancel, men kòb la pa cancel tande. Nèg yo pa cancel kòb la. Kòb la still ap travay kote m ye, kote m ap pale avè nou an la. Alò, mobilize pou nou di nèg yo, pa gen kanaval nasyonal, kòb kanaval la dwe rete la pou l fon lòt bagay. Mwen menm, m ap batay pou m wè kijan m ka monte pou m al pote sipò bay moun Kòniyon ki bezwen dlo. M konnen leta santral p ap janm ban m posiblite, yo p ap janm akonpanye m, men m frape pòt tout zanmi m yo, gen ki gentan ban m dlo. Men jan m di nou an, se pa pote dlo bay moun yo non, men se monte pote dlo, pote yon bagay senbolik ba yo, men se fouye pwi kote moun nan ka leve epi l konnen l gen dlo a la, l al pran l. Se sou sa n ap travay. Gon pwoblèm machin, longè machin yo, Machin yo tèlman long, nou poko ka jwenn mezi, dimansyon machin pou ki fè koub sa yo. E se sa m ap travay sou li la pou m wè si m ka jwenn li, pou m al pote sipò bay moun Kòniyon, paske se la mwen menm mwen ye. Epi, n ap di moun ki kite moun ki te inbox mwen yo pandan semèn nan, m felisite nou pou sajès nou, e gen anpil moun ki pa t konprann anyen nan demach mwen an, Se lè li vin ekri m anndan nou fè deba nou e yo finalman konprann e m ap gade nan yo la, Se de lòt moun, se moun, se pa moun ki konvèti non, men se de lòt moun m wè k ap ekri la. Felisitasyon, n ap kontinye fè deba yo nan inbox mwen, n ap kontinye fè deba yo anba, men sonje m di nou kanaval nasyonal la li anile, komite kanaval la anile l, Leta echwe nan kesyon kanaval 2019. Kounya, pèp ayisyen, veye kòb kanaval la. Nou konnen m pa konn pale pou sa m pa konnen. M vin di nou veye kòb kanaval la. Depi kote m fin pale a kòmanse ekri sou pwofil nou, nou pap pèdi kòb kanaval nasyonal 2019 la. E nou vle klè sou kisa l pral fè, mwen menm, m pral fè travay pa m tou. M pral o nivo sena ajite bagay la pou m konnen kisa kòb sa pral fè. Mèsi bokou, m pap rete twòp. M te pase di nou li. Mèsi anfòm Leo, mèsi, respè. Bon bagay. Ban m li kèk kòmantè. Mèsi senatè, nan veye wi Bob Olivier. Gon moun ki di li tris anpil pou sa mwen di a malgre leta pap ede m men map degaje m pou kont mwen pou m al monte kòniyon. Efektivman yo pap ede m. Paske se pawòl sa yo, se demach sa yo yo pa renmen. Yo pa renmen lè w ka chita pou w di bagay yo jan yo, yo pap ede m. Men, m ap fè kou m konnen. M gen 2 sponsò ki konn ede m pou kanaval, m al kote l, m di ane sa m pa nan kanaval, sa w ka ban mwen? Kòm se dlo, m ap ba w dlo kato. M di mèsi bokou, kenbe yo lè m ap monte n ap pase pran yo. M gen lòt zanmi m ankò ki konn ba nou kout men. M pase kote l li di monchè, wè machin ki pral fouye pui a, n ap pran l sou kont. Nou menm n ap negosye l, n ap pran l. E m panse se sa nou pral fè nou menm. Nou pral òganize nou pou n monte Kòniyon pou n al gade kòman nou ka rezoud pwoblèm popilasyon an. Ou konprann? E pa kanpay k ap fèt la. E ban m wè kiyès. Edwidge, podyab. Ou santi w alèz la pou w vin fè kanpay. Men se pa grav, ou mèt fè kanpay, depi w ka la, se pa m ou ye. Ou konprann? Mèsi paske nou te prete atansyon a sa m t ap di an. Mèsi anpil Makati, m ap kenbe la. E pa bliye! Kanaval la cancel! Pa kite nèg yo manje kòb la. Kòb la ka fon bagay. Kòb la ka fè anpil bagay. Li 190 milyon goud. 190 milyon goud sa ka fon bagay. An nou gade kòman nou ka mete yon mobilizasyon. Se pa lè moun fin vòlè pou n ap mache di kote kòb kanaval la. Kote kòb. Jodi a m vin di nou kòb la la. Vijilans. Si nou pa vle vijilan, demen maten m ap toujou ka la pou m rantre nan konba nou. Men fò nou aprann antisipe tou dèfwa. Fò nou antisipe pou n di nèg yo, e, atansyon! Wi, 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 e, wi mamay, n ap veye yo. Respè pou ou. Konprann? Jan m di nou an, m p ap kenbe twòp. N ap kontinye fè deba nou anba live la. Men mo a se kòb kanaval la la, pandan l anile a, veye. Sa k ap fèt Okay la, se yon bagay nòmal, li toujou fèt Okay. Sa vle di moun toujou fè kanaval, moun Okay toujou fè ti kanaval yo, kèlkeswa jan l ye, l ye. Moun Senmak toujou fè ti kanaval yo, jan l pase, l pase. Jodi a, si dyaz yo lib, yo ka pran de dyaz met avè yo, se pa grav. Men, kanaval nasyonal la, komite a di, li cancel. Mwen vin di nou, pandan l cancel la, manman lajan an pa cancel. Mèsi bokou. Pran nòt epi babay.